Se yon nèg n ap tande lontan paske l kòmanse timoun. E pa paske l granmoun non. Paske anpil nan nou se timoun nou kòmanse ki fè w tande non nou lontan lontan nou panse moun bagay. Pozo ap jwe nan Kopri Kloye l poko te gen 18 an. So, ok? So nou kòmanse timoun paske talan an te la, Bondye ba nou gras la epi we seize them. Ok? Chantè sa se number one chantè pa paske l nan Klass. Number one chantè makèt lan paske misye gen, ou konn tande sa yo rele all around. Gen nèg ki gen posiblite la, ki pa gen posiblite la, gen nèg ki pi fò la. Misye kèlkeswa jan w mete l lan, e sa k fè misye rive tout jan. Pipo tout jan, Elias Tanis nan kay la ba l gwo bravo. Enjoy, mwen oblije prezante nou òkès la epi konpa jiskaske polis fèmen fèt la. Se pa chanje nou chanje. Se pi bon li pi bon! Bon, e bonswa.